Bonjou, bonswa, sa depan de lè ou menm w ap gade videyo sa. Pa bliye ou sou kanal News 509 ki la e ki pou pote bon jan enfòmasyon pou ou. Jodi a, nou prezan avèk mesye Dany Louidor ki genyen chanèl li ki se Deba sou Verite. Jodi a, nou fè yon akolad jis pou nou kapab wè ki kote nou kapab mete travay sa pi wo. Ou menm ki pa t ko fè sa, se yon chanèl ki nèf, l ap posib pou kapab rantre abòne avèk chanèl sa, lage nan kèk gwoup WhatsApp e Facebook pou nou kapab rive pi lwen. Ay sou TikTok la tou, n ap jwenn bon jan enfòmasyon avèk menm kanal News 509. N ap gen pou n fè yon ti kout pye pa rapò de sa ki rantre Ayiti la, pa rapò de arestasyon Félix Badio. Mwen kwè se yon nèg yo t ap chache lontan, e jodi a nou pral gen pou nou fè yon ti pale sou dosye arestasyon. Nou pral ede w konprann plis tou kijan arestasyon Félix Badio a fèt. Mwen kwè nou menm ki pa t ko abòne deja, l ap enpòtan pou kapab swiv chanèl sa, epi n ap pote bon jan enfòmasyon pou ou nan yon ti tan. Bon, mwen kwè jodi a m la jis pou m kapab envite nou, moun ki pa t ko tande ki jan arestasyon an fèt, jodi a mwen Dany nou la pou n kapab enfòme ou menm ki ret lakay ou. L ap vrèman enpòtan pou w kapab swiv li sou chanèl Deba sou Verite avèk kanal News 509. Mwen kwè gen de bagay ou menm ou pa t ka janm ka imajine kijan yo fè arete Badio. Paske Badio pa t janm nan mawon li menm. Badio te Ayiti. Mwen kwè jou yo pa arete Badio a, gen yon tantativ ki fèt. Paske gen yon moun k ap travay anndan makèt la, mwen kwè. Badio li chak jou, chak 4 apremidi, Badio toujou al achte. Men lè l al achte, li pa rete. Gen yon moun anndan k toujou wè Badio, men li pa konn si se Badio. Epi li gon polisye li byen ansanm avè l, epi li rele polisye a, li di, gen yon mesye ki toujou vin anndan makèt la la, depi l achte l sòti. Misye toujou sispèk. Epi l mande ki fòm vizaj misye, ki jan vizaj misye ye. Epi moun nan di, misye gen bèl bab, misye kòmanse granmoun, misye nan aj de 70 an, epi, e konsa, li di, m ap met antèn sou Badio, sou moun nan, jis pou m kapab fè w wè l. Men, polisye a te fè pakèt tan ap travay menm kote a Badio, anviwon 3 zan. Li konn sa k Badio a byen. Men, misye pa janm di lòt polisye yo sa, paske gen anviwon 4 polisye ki nan machin ansanm, li pa janm di sa. L ap swiv. Nan dosye li vin pote tantativ, li vin chita, l ap veye, men li mete menm moun ki te di l te wè misye a anndan an, nan menm lè 4 è a, depi l vin achte, l ap fè l konnen. Aprè yon nonb de tan, fò w konnen nan pòt pou antre a, se pa lè w soti nan makèt la. Nan pòt pou soti a, y a lè w antre. Polisye a li menm, sa l fè? Fanatik yo, mwen kwè gen koze, mwen kwè nou pral wè kijan arestasyon an fèt. Nan pòt pou soti a, polisye a fè yon deplase, l al kanpe ladan l. Pandan l kanpe, epi li rankontre avèk Badio ap antre, bò 4 apremidi. Badio gentan wè l, Badio rekonèt misye, misye rekonèt Badio tou. Depi Badio wè l, Badio mete tèt li atè. Misye fè nan kou l bay Badio pi pase tou dwat. Epi menm kote a, se jou pou yo pran Badio. Menm kote a, lòt moun k ap met antèn sou Badio a, rantre nan machin li, epi li rele polisye a, li di, Badio anndan an. Li di ok. Li di misye met antèn pou li, epi misye rele komisè Petyonvil pou yo vin wè, pou yo vin fè arestasyon an. Li rele komisè, nou pral fè arestasyon. Komisè a di, kiyès sa nou pral arete? Misye di, nou pral arete Badio. Li di Badio, kote w wè Badio? Li di Badio la a, vini. E menm kote a, komisè nan wout ap vini. Men Badio l achte rapid, pi ka gen ale. Eskize m. L achte rapid, pi ka gen ale, paske li pa p rete. Badio gentan fin achte rapid, epi Badio gentan monte achte epi l ale. Plan polisye a fè avèk moun ki t ap met antèn pou li a, li fè misye al bloke. Al bloke pòtal la kote pòt soti a ye a. Li fè machin, li fè tankou machin li gen pàn, l ap ranje machin nan. Machin ki kanpe nan pòt pòtal la, se li menm ki premye machin, gon dezyèm machin, gon twazyèm machin. Machin Badio a se katriyèm machin. Se yon plan vrèman byen monte wi. Yo pa t ka pa pran misye menm. Polisye a vin kanpe a machin pa l la dèyè do machin Badio a fè senkyèm machin. M ap di w, ou wè lè anpoul ou etèn, kòmsi m ta di w lanp la limen nan dèyè w, mwen te fè sa pou w te fè, y ap pran w kanmenm nan jou a. Y ap pran w. Sa se jou pou yo te pran Badio menm. E ke gen twòp bagay ki te kache pou te devwale pèp la ta sipoze konnen. M panse ke yo ta sipoze pran Badio espesyalman paske pou mwen m panse se lè Ayiti ki rive pou Ayiti soti espesyalman nan sitiyasyon sa ki. Men Badio pa t nan mawon. Badio pa t gon manda dèyè l. Paske Badio nan gouvènman l. Li anba pouvwa pa l. Badio te toujou la Pòtoprens, li pa t janm pati non. Wi, wi, daprè enfòmasyon m ap tande se sa, paske m ap tande vwa Badio k ap di ke e Abina, e pa menm Ariel mande. Ariel mande pou l pote tèt li bay lajistis. Li mande Ariel, lè m pote tèt mwen bay lajistis, èske w gen yon jij espesyalman ki pral jije m? A vle di ke pou n demoutre w ke se yon plan nèg yo t ap byen fèt, tout bagay yo te byen prepare. Men gen bagay pou mesye konprann, lè w tande etèn, lanp ou etèn, e kòmsi m ta di w pa gen anyen ke ou manyen k ap soti byen pou ou. Paske kòmsi m ta di w mesye sa yo, kòmsi m ta di w yo gon lanp nan dèyè yo ki limen. Bon, daprè enfòmasyon ke m ap jwenn aprèmidi a la, m tande fè m konnen ke Badio malad. Èske w pran enfòmasyon sa a? Badio pa gen anyen. Kote Badio ye a, pa gen moun ki ka antre. Menm dlo pou Badio ap benyen, yo pa resevwa nan men pyès moun. Yo pa resevwa manje nan men pyès moun. Badio poko nan dcpj la. E sa m konnen, paske Badio poko nan men dcpj. Non. Aktyèlman, e komisè ki fè arestasyon Badio a, misye aktyèlman nan moman ke n ap pale avèk ou a la, yo ranfòse sekirite misye. Misye, wi, se sa. Yo ranfòse sekirite l paske, e sa k pi mal la, nou vle pou pèp la konnen nan moman ke n ap pale ansanm avèk ou a la, sa m vle pou pèp la konnen, E polisye ki arete Badio a li menm tanbyen yo non sèlman yo ranfòse sekirite l e yo kache l tou. Li pa ka pale, yo pa ka, yo pa vle pou l di se li menm paske ou konnen e malfèktè yo anpil. Malfèktè yo anpil. E si misye ta di se li, paske premye fwa ou fè yon arestasyon ou pa ka di se ou paske ou konnen lè ou fè yon arestasyon dayè e grad ou moute, sa depan de moun ke ou arete. Men misye pa ka di nan moman an ki moun ke Pa gen moun ki ka di ki polisye k fè kou a. Paske si yo di ki polisye k fè kou a, ant li kite Ayiti, oubyen bagay ap pase mal pou li. E nan moman la, yo gen, yo oblije kache idantifye polisye tanbyen ki arete Badio a. E Konprann? Ariel Henry nan gwo difikilte la, paske li gen anpil presyon l ap pran nan men Michel Martelly. Michel Martelly ap mande ki fason menm i kite yo arete Badio. Gen anpil presyon la. Bon, daprè sa m panse, bon m panse, a wi se yon gran enfòmasyon paske yo fè m konnen ke e Ariel Henry nan moman an gen gwo pwoblèm avèk Michel Martelly. Daprè enfòmasyon k ap mennen yo fè konnen ke Ariel Henry menm kapab retire e, osea Michel Martelly kapab menm etire e Ariel Henry poutèt aksyon sa k pase a. Paske nan moman la a, nèg yo santi yo gen pwoblèm, nèg yo panike, men daprè enfòmasyon k ap mennen, kite m di w pou mwen menm, kòmsi m te kapab pran fraz la, se nan lè Ayiti rive, espesyalman pou l soti nan sitiyasyon sa ke li ye a. Analiz ke m fè, e sa m ap di w la se yon bagay ki klè. Sa m di w la se yon bagay ki klè. Badio di l ap pale li menm. Balo di li pa pral pou kont li. Balo, Badio di li pa pral pou kont li. Wi, paske kote li a, li menm li gentan di sa, kote li a, li di konsa li pa pral pran prizon pou kòl. Paske l ap pale tout sa ke tout moun ki te ansanm avè l. Paske, bon, Badio di yon dènye pawòl la ki fè moun sezi, ki fè moun santi yo gen pwoblèm nèt. Badio di ke, dan sa ke l vin dekouvri, se yon seri de moun, isit la, nou konn di sa sou deba se verite. Aprè se, gon seri de moun ki konn mete w devan pou fè yon seri de bagay, al final kon tonbe nan yon sitiyasyon, tonbe nan sitiyasyon an pou kò w. Badio gentan di sa, Badio di gon seri de moun ki te la ansanm avèk ou, epi lè gen pwoblèm la, yo lage w pou kò w, koze a pran lari. Wi, se sa. Konprann? E pou enfòmasyon fin tonbe, yo, komisè a vini, yo arete Badio. Yo di Badio desann machin nan. E Badio desann. Badio kriye. Gouman mesye yo, y al ansanm a Badio. Badio te vle pou yo te tire l. Tout goumen Badio ap goumen mesye yo pou yo tire Badio. Wi. Tout goumen l ap goumen, l ap goumen pou komisè a tire l. Lapolis la di non, atansyon. Yo p ap tire Badio. Tout lè Badio nan machin, l ap monte Petyonvil. Komisè a pa konn si Badio non. Komisè a mande epi lage Badio wi. Kòman w pase? Badio pa t gen bab. Badio gen bab. A di, a tout li nan machin nan, komisè a pa konn si se Badio. Non. Se lè Badio rive nan komisarya Petyonvil la epi l di wi se li ki Badio wi. Paske li pa gen okenn pyès sou li. Se polisye a ki di, sa se Badio paske m fè pil tap travay Badio, se Badio. Komisè di pa konn li. Komisè di pa vre. Li di sa pa Badio. Li di l ap lage misye. A di si Michel Martelly te gentan rele, Badio te gentan lage. Ah, monchè. Ki lòt kout fil ki fèt la, oubyen Ariel Henry, yo t ap lage Badio deja. Yo t ap gentan lage l. Men nan moman la, pa gen afè lage ankò. Polis la di, se Badio, paske li fè 3 zan ap travay a Badio, sa e Badio. Pa gen lòt moun ki ka di l, sa li konn Badio byen. Men gen de Badio anba yon kagoul l ap konn se Badio. Badio santi gen pwoblèm wi la. Men gen Badio anba yon kagoul, l ap wè se Badio. E analiz ke m fè, ou ka wè Ariel Henry ap rantre. Ou ka wè Ariel Henry ap rantre nan peyi a, epi Ariel Henry pa rive lakay li. Sa vle di ke Ariel Henry poko janm vini? Non, Ariel Henry la. Sa ka rive Ariel Henry k ap soti depi nan èpòt yo pran l. Michel Martelly tou. Ou ka wè l ap rantre nan peyi Dayiti depi nan èpòt yo pran l, li pa rive lakay li. Exactamente, paske nan moman la, se yon bagay ki pa gen pye, ki pa gen tèt. E nan moman la, tout mesye yo santi yo gen pwoblèm. Dayè, Badio, kote Badio ye a, anyen pa ka rive Badio, Badio an sekirite. Polis yo pa ka leve nan maten pou yo di konsa yo jwenn Badio mouri. Menm avan Badio dòmi, yo pase anndan an pou yo konn sa k anndan an avan. Anvan Badio dòmi kote li ye a wi. Paske Badio se yon moun la kòm sa di w se yon ti bebe ki nan tete la. Y ap sere Badio paske Badio gen barèy nan men l tout bagay. E ben y ap ben Badio met dapè sou li wi. Mete poud pou Badio wi chak jou wi. Madam e mesye, mwen kwè e tout moun ap swiv e nouvèl la e ou sou Deba sou Verite epi ou konekte avèk Kanal News 509 e nou la pou nou kapab enfòme w sa k ap pase e sou dosye asasina e Jovenel Moïse la jan nou te di l deja a. E prezidan e Jovenel Moïse mwen kwè e kote nou ye la nou pa tap la, nou pa tap nan batay pou kanal la jodi a la pèp la pa tap nan goumen pou kanal la. Tap gon moun ki tap ka reponn pou kanal la la. Bon, daprè sa m panse de sou dosye sa, fòk Jovenel Moïse te mouri pou pèp ayisyen an te wè klè, paske poutèt kisa k fè m di sa, Pòlman ke Jovenel Moïse t ap esplike yo, t ap di yo tout sa k gen ki rive, tout sa k ta sipoze fèt, yo pa t janm kwè. Pa moun ki te kwè. E si fò Jovenel Moïse te ta mouri wi nan moman an pou pèp la ta kwè espesyalman kòman tout bagay ta sipoze ye. Èske w konprann? Paske jan bagay la ye a la, Félix Badio, mwen kwè li gen pou pale, mwen kwè lè yo vin chache Badio tou, l ap konn, w ap konn plis bagay. E nan 6 telefòn yo jwenn nan machin Badio yo, tou le 6 telefòn yo gen nan men DCPJ la. Gen yonn nan telefòn yo, se telefòn Laurent Lamothe avèk Michel Martelly achte ba Badio. Sa telefòn pèsonèl pou pale avèk Badio. Sa se telefòn pèsonèl pou pale a Badio. Lòt moun pa gen nimewo telefòn sa ankò. Nan 6 telefòn yo. E pa gen dlo pou lave ni Michel Martelly, ni Laurent Lamothe, m panse ni Ariel Henry tou. Ariel Henry pale avèk Badio nan menm jounen an. Menm jou yo arete Badio a, Ariel Henry, anfen, gon apèl ki fèt nan yonn nan telefòn yo, yo wè sa, sa se nimewo Ariel Henry. E di li pa t janm konn kote Badio ye. Li pa t janm konn kote Badio ye. Li pa t janm konn ki moun ki rele Badio. Paske gon deklarasyon ki te fèt. Lè poze kesyon, li pa t konn ki moun ki rele Badio. Apre li te vin di w, si gen yon moun ki pa konn Badio, konnen moun sa pa nan peyi a. Badio si tèlman degize tèt li, komisè a pa konn si se Badio. Kounya la ou tande misye di, e Ariel Henry di, yo pa konn ki moun ki Badio. Donk chak jou gon fòm pawòl diferan. Mwen se kounya la pèp la pral konnen vrèman reyalite a. Wi, se sa, se sa, se sa. Paske Badio di l ap pale li menm. Non Badio pale klè, Badio di tout moun li menm l ap pale, pa gen moun ki ka fè l pa pale. Gen nèg la se pre twalèt la yo rete wi, gen nèg ki pa ka ret kouche sou kabann menm ditou non. Si yo kouche gon bokit bò kote yo wi. Gon bokit pou yo twalèt wi. Gen nèg k ap touye tèt li menm jan avèk enjenyè basen kay yo ki gen nan 27 la k pa janm fini an. Bon. Kay sa yo se enjenyè ki te fè kay sa yo, lè y al mezi kay yo jwenn tout kay yo kwochi. Epi enjenyè a konnen y ap vin pran l pou yo mete l nan prizon, se yon nèg ki ta pral nan prizon avi, epi l tou tire tèt li. Ou konprann? E si menm pwoblèm sa, m panse gen nèg Ayiti la ki ta sipoze tou touye tèt yo. Bon, mwen kwè sa poko fèt, men li pa posib, li pa enposib. Li pa enposib, paske Michel Martelly, Ariel Henry, nèg sa yo nan gwo difikilte la a. E Laurent Lamothe tou? Laurent Lamothe, nèg sa yo nan gwo, gwo, gwo difikilte. E nèg sa yo, tout kòb peyi a, se nan men nèg sa yo li ye. Non men o. Nèg sa yo se papa gang Ayiti, se yo k ap bay gang depi se zam ke yo gen bezwen. Badio di fò konprann ke se peye yo peye l pou l te fè yon misyon li menm. Li fè misyon l. Li fè misyon l, li pa pete kase pou tèt moun. Li pa prale pou kont li. E bon, nou gentan santi ke e Premye minis Ariel Henry, e misye se jou l ap konte. Jou l ap konte epi l bay peyi a. Ant la l fè kèk jou li nan men dcpj. Non, Ariel Henry, nan moman la, fòk li fin fè eleksyon avan ke l al nan prizon. Pa gen wout pa bwa non. Tankou yo pral pran yon lòt moun kòmsi m te kapab di w, e yon lòt, e kòmsi m te kapab di w, pou mete yon lòt moun sou pouvwa la, kounye a la, nan moman la, kiyès ke w konnen l ap ye, se yon defakto l ap ye tou. Se la menm ke rat konnen chat mare, chat konnen jan ke yo di a barik mare a rete la. Ariel Henry sipoze rete la, ata ke eleksyon fin fèt, tout sa yo jwenn pou de Ariel Henry yo sipoze mete tout la, epi aprè Ariel Henry kite pouvwa nan jodi nan demen, Ariel Henry ples. Menm jou l ap rele reponn pouvwa a, lapolis sipoze vin lakay Ariel Henry, kouwonnen kay li, epi li remèt pouvwa a, epi tou mete remèt tèt li avèk lapolis. Konsa l ta sipoze ye. Li ta sipoze konsa, men ou konnen Ayiti. Ariel Henry ta fè presyon la pou revoke komisè a la wi. Komisè, pou revoke jij ki sou dosye a la wi. Bon, kèlkeswa sa yo fè, l pa bon pou yo, poutèt, enben, e pou yo revoke jij ki Ozetazini yo. Yo gentan fè kòve la, yo, e kòve y ap fè. Sa se kòve y ap fè. Yo ap fè mannèv la pou yo revoke tout moun ki sou dosye a la. Pou yo revoke polisye ki arete Badio a. E yo pa konnen? Yo konn misye, misye pa pale. Egzakteman. Ou konprann? Ou pa ka pran foto misye pibliye l tou. Non. Ou pa ka pran foto misye pibliye l. Paske yon bagay konsa, vi nèg la an danje tou. Monchè, e Félix Badio, mwen kwè nou pral gen pou nou tande e kèk ti deklarasyon. Non, nan ti tan la, li pa tèlman long, nan ti tan la, e pi piti lè k ap vin la, Félix Badio li menm li pral nan jijman, e pa Ayiti y ap jije l tampoko, se Ozetazini y ap jije l. Y ap gen pou yo ale avèk Badio, y ap gen pou yo vin chèche l. Men tou senpleman, Badio li menm anvan l ale, l ap bay pifò moun ki te nan dosye a. Se sa. Jij ameriken pa pral vin kache anyen pou pèsòn non. Depi wè Donald Trump ki Donald Trump wè yo fèl sa. Anyen depi yon ayisyen ki tap kraze yon peyi pou panse yo pa pral fèl sa. Yo pap kache pou yon moun, pou moun sa yo. Bon, mwen te kwè e dosye sa, sa son dosye ki pap janm fini, nap gen pou nou pote plis e dosye e bagay pou ou sou dosye Félix Badio a, paske chak jou ap gon nouvèl videyo k tonbe. Mwen kwè lap posib ou menm ki pat ko fè sa deja abòne a chanèl la, mwen toujou di w sa deja depi nan kòmansman deskripsyon an. E lage l nan 5, 10, 15 gwoup pou n kapab ede nou avanse avèk fanmi sa a e k ap pran pye, ede l grandi. Mwen kwè san nou menm, nou p ap ka rive kote nou vle rive a. E n ap gen pou n fè yon kout pye e pa rapò de jan bagay yo ye nou menm e nan fwontyè a, n ap gen pou n poze Dany kèk ti kesyon pa rapò de fwontyè a, pa rapò de gouvènman Luis Abinader la. Mwen kwè misye konn anpil bagay, gen anpil dosye l konnen. E pa rapò de jan e bagay yo ye la a, paske m ap pran nouvèl ke Abinader li menm li renonse a nan pati politik pa l la. Gen de bagay tou m pa konnen tou, m vle Dany esplike m plis bagay de sa yo, nou menm ki pa t ko tande chanèl sa deja, mwen kwè l ap enpòtan pou menm ki te fanatik chanèl sa a, pou n al swiv enfòmasyon Dany pral bay yo, menm ke li menm li ba li l deja sou chanèl pa l la. E sa se yon bagay ki vrèman enpòtan pou nou di, e men kijan nou menm nou konprann li kòm nou se Ayisyen, e sa nou t ap kontan pou fèt, se pou misye te kite sa k rele eleksyon an nèt, se li ki t ap pi bon pou nou, paske misye se tounen yon pwa poul pou nou nan peyi a, nou pa ka viv byen. E mesye Dany, mwen kwè ou gen yon bon jan enfòmasyon sou dosye sa a, de kijan Abinader li menm li renonse nan pati pa l la, paske plizyè lòt moun ki te nan pati a ankò renonse a, ban nou yon ti eklèsisman e pa rapò de jan bagay sa fèt. Bon, e nan moman la, nan samdi sa ki sot pase la, nèg yo te fè yon gran reyinyon, men avan reyinyon sa, pa bliye ke e sa ou konnen ki oblije ki pase anndan jounal, nan anndan e nan pati a. Pa bliye lè ou prezidan nan yon pati, sa vle di, sa pa vle di se ou ki manda nan pati a. Ou ka prezidan nan yon pati, men ou pa manda nan pati a. E Sa ki arive, gon pakèt moun espesyalman fò wè nan pati a, gon pakèt alcalde, bon, sa ki rèd la, alcalde État Puerto Plata también gentan renuncia nan semèn sa k sot pase la. Oh, gwo koze. Wi. Ebyen, sa w konnen k pase nan dosye sa a, e n ap trete la nan moman ke n ap pale la a, lè tout moun leve kont Luis Abinader, espesyalman milyonè yo ki nan pati a, paske w konn se yon pati de milyonè ki li ye, yo di Luis Abinader desizyon chemen sa l ap pran se pa yon chemen k ap bon menm menm menm. Men Luis Abinader pa gen tande. Li pa gen tande, li pa konprann chemen ke l ap pran, wout ke l ap fè a se li menm li vle fè. Ebyen ke nèg yo tèlman te maltrete koze sa a, pawòl sa a, yon bagay ke yo menm yo pa t ka konprann, ebyen yo te oblije di Luis Abinader l ap oblije soti nan pati a. Sa te fèt avan samdi a. Samdi, Luis Abinader t al prete sèman nan yon ti pati ki rele PAL. Konprann? Nou te moute l epi nou voye jounal la bay tout moun, ni videyo, pou yo te kapab wè kòman tout bagay ap mache. Men ke te pasa nan moman ke n ap pale avèk ou a la, yo pa mete videyo deyò, y ap chache yon antann pou yo kapab genyen eleksyon. Paske si yo kite Luis Abinader al poze kandida nan lòt ti pati sa k rele PDL la, non PAL la, non sèlman yo p ap gen eleksyon, men m panse ke yo p ap ka genyen menm yon alcalde. Non sèlman yo p ap gen eleksyon, yo p ap ka gen menm yon alcalde, menm yon depite, menm yon senatè. Paske w konnen mesye sa yo tèlman fè sa k mal nan peyi a, pa gen moun ki vle wè yo. Vin fè ke m pa konnen sa k ap pase, se kòm 3 jounalis dominiken sèlman ki te arive pibliye videyo sa a. Ebyen ke al final rès jounalis yo pa t pibliye l paske daprè sa m panse, yo rantre jounal la, yo kapab kontinye wè kisa yo kapab fè. M pa konn si Luis Abinader ap tounen ankò e avèk si l p ap retounen nan pati PRM. Men bagay la te tèlman di pou li, li te oblije reyèlman soti nan pati a. Non, non, e pa paske l te vle, sinon ke dèske l pa tande sa moun yo ap di l, yo te oblije mete l deyò nan pati a. Ok. Mwen kwè e n ap gen pou n fon kout pye pa rapò de nan 7 kondisyon e Ayiti mande jis pou kanal la kapab ouvri a. 10 kondisyon. Gen yonn, e mwen menm, m pa janm tande yo pale ditou sou li. Pou kantite moun imigrasyon ap touye nan Sendomeng. Pa gen men, pou yo te pale de sa, fòk se te gen moun. Fòk te gen moun, wi, pou yo te pale de sa. Paske pa sa pa gen moun. On kote k pa gen moun. Ann pran ti egzanp tou piti. Apre tranbleman de tè a, depi la pou gentan wè Ayiti pa t janm gen moun. Si Ayiti te gen moun apre tranbleman de tè a, kote w konnen se Leonel Fernandez ki ta pral reskonsab tout kòb ki vini, avèk tout bagay ki vini pou Ayiti, atake Leonel Fernandez arive l pran tout bagay. Li pran tout bagay. Kounye a la, li fin pran tout lajan yo nèt la, li fè yon inivèsite. Se yon fason ke pou yo pa di ke l te vòlè, pou yo pa dekouvri sa ke l fè a. M konprann. Ebyen nan moman ke n ap pale avèk ou a, se menm kou sa ki pase nan moman la menm. Ebyen ke si Ayiti te gen moun, kòman kote ke w ta pral panse, bon, gade yon erè ke yo fè, ke yo mete di ke pou Luis Abinader al mande Ayiti padon. Luis Abinader ta pito touye tout moun ki gen Ayiti ankò tan pou l ta pral mande Ayiti padon. Yo mande l padon. Konprann? Men li ta sipoze mande l padon pou derespektan sa misye fè a. Non, li p ap mande l. Li p ap janm mande l. Si li ta mande Ayiti padon, kòman tout Dominiken yo pral kanpe? Men Abinader li pa dominiken li menm. Paske li menm li di li fyè dèske li se libanè. Wi, men pa bliye li se prezidan dominiken. Wi, li se prezidan dominiken. Bon, m wè sa vrèman dwòl, e pou nèg la se imigran li ye epi li pa vle wè imigran nan peyi a. Se imigran li ye tou li menm. Ebyen, se sa ki arive konprann. W ap eseye konprann mirak. Gon seri de moun ki konn rive nan konpayi ou ba yo yon djòb. Pandan w ba moun nan djòb la nan konpayi a, menm lè moun li te vin jwenn la, depi dèske li sou tèt moun yo, li vin pa respekte moun yo. Li vin fè sa ke l vle nan konpayi a. Pa wè de pòs l ap okipe. Konprann? Pou li vin fè ke nan pòs la l okipe a, ou konn wè menm mèt konpayi a ap trete ou menm ki travay a yon fason, epi moun nan menm ki la a, li menm, li bliye si se yon travayè ke l ye tou. Dèske l nan yon djòb pi wo pase w, li ap trate w mal, menm mèt konpayi a p ap trate w jan ke l ap trate w. Se sa ki rive la nan moman ke n ap pale la. Si n ta pran egzanp tou piti, ata menm Leonel Fernandez ki se pitit tè a, nou ta di Danilo Medina ki se pitit tè a, ata menm Hipolito Mejia pa t trate Ayisyen jan Luis Abinader t ap trate Ayisyen. Se premye prezidan ki fè sa, apre Trujillo. Wi, apre Trujillo. Sa se dezyèm prezidan. Sa vle di sa ki arive pa, ki genyen la nan moman an. Ke li pran pòz dominiken, li panse ke l dominiken, li pa t janm dominiken e li p ap janm dominiken. P ap janm dominiken. Ou konprann? Nan moman m ap pale avèk ou a la, m se ayisyen, menm lè on egzanp m ta rive demen si yo ban m on 7 dola, m gon 7 dola nan pòch mwen, men m p ap janm ayisyen. Se sa. M p ap, osè m p ap janm dominiken, m ap toujou ayisyen menm lè ke m gen 7 dola kenbe nan men m. Wi, paske e gon bagay m ap bay tou, gon bilan k soti pa rapò de nonb de ayisyen yo depòte nan peyi a, men yo pa janm bay nonb de Ayisyen yo menm yo touye nan Repiblik Dominiken pandan manda Abinader la. Men yo pa t ap janm di w sa. E chak jou, gen yon seri de moun k ap mouri. Men yo pa t ap janm di w sa. Men Babalo se moun, se kote yo plis tiye Ayisyen nan moman an? Wi, paske gen de lè yo konn leve, yo konn menm jwenn Ayisyen atè a. Yo konn menm leve yo jwenn Ayisyen atè, men imajine. Ou pa ka jwenn sa, kòm ou konnen ou pa ka jwenn sa paske ou pa gen moun. Si w te gen moun, ou t ap jwenn tout bagay yo, tout detay yo, jan ke granmoun nan ta konn di nan bon ti mamit, men ou pa gen moun. E jounal sa yo, se yon seri de jounal dominiken p ap bay yo paske li pa nan avantay yo. Ni p ap janm ba li l. Entonse vin fè ke isit nan Repiblik Dominiken, ou kasi pa jwenn moun k ap pale de tèm sa yo. Sa fè ou kasi pa gen jwenn moun k ap pale de tèm sa yo. Tèm sa yo pa bay view. Si pou w moute yon videyo la, isit la, nan Repiblik Dominiken, pou w ta jwenn view kasimente, fòk ou pale de tèm imigrasyon. Fò w ta di Luis Abinader pral bay papye tèl jou. Men si e pa sa ke w di, l ap vrèman difisil pou moun ap vin konprann, vin fè ke anpil Ayisyen pa vle pale de tèm ayisyen nan Repiblik Dominiken. Ya, se sa, paske, non, m ap gade yon kòmantè, i gen yon patnè, kòman misye rele, ki toujou fè videyo di yo pral bay papye. Malgre tout moun k ap fè kòmantè yo, yo di misye gen 10, 15 an l ap pale son sèl tèm, yo pral bay Ayisyen papye. Ayisyen kwè nan manti sa. Ayisyen kwè nan bay papye a. Chak jou misye bay yon manti diferan. Chak jou. Ata nan moman la, ata menm chèf imigrasyon pa konn kilè y ap bay papye. Se sèl Luis Abinader ki konnen ki jou y ap bay papye. Mwen kwè e tout fanatik yo e nimewo yo anba e deskripsyon e videyo a mwen kwè nimewo telefòn yo nou ka pran pa rapò de tout sa k ap pase nan zòn lakay nou kote imigrasyon e fè yon dezafe jan moun yo konn ap di l la kote l kraze brize met ayisyen deyò kote l tiye yon ayisyen nou menm nou prè pou nou resevwa mesaj pou nou resevwa videyo enfòmasyon tou pou n kapab pataje sou chanèl sa ou menm tou k ap tande l k ap pataje ban nou tou e l ap vrèman enpòtan e pou kapab pibliye chanèl sa pi lwen voye bay moun ou gen lòt bò dlo nou tout kote nèt pou kapab e fè menm jan ansanm avè w pou yo kapab fanatik espesyal e chanèl Deba sou Verite, chanèl Kanal News 509. E n ap gen pou nou fè e yon retrè la a, kote nou menm n ap met fen nan videyo sa, n ap gen pou nou tounen avèk yon lòt videyo pou ou. Nou te gen avèk nou mesye Daniel Louidor, mwen kwè, e ki t ap pote bon jan enfòmasyon pou nou pa rapò de tout sa k ap pase de Sendomeng avèk Ayiti. E nou gen Fanfan Geoffroy tou ki la ki pou enfòme w tou. Nou gen e.